Oh, se kiyès? Ah, se mwen menm granmoun nan wi. Oh, granmoun, epi w pa itilize kach nen? Oh, oh, granmoun, m bliye kach nen nan pòch mwen. Eh, granmoun, epi ou mèt 50, ou mèt 50. Kach nen w nan pòch ou pa mete l? Ou konnen m pa mache a kach, m mache a kach nen an, m pa mete l. Anben fò w mete kach nen an, ou pa konn kijan pou met kach nen an? Ah, ou konnen depi lè m achte l, yo ban mwen nan, m pa konn kijan m mete l menm. Men kijan pou met kach nen an, wè, fè sa. Rale kach nen w. Met kach nen w deyò granmoun. Oh. W ap itilize, ou pa tande kont ki kantite moun ki gentan mouri nan mond sa ak maladi kowona sa? Ale la granmoun, ale la granmoun, wè en. Mare kach nen w la granmoun, mare kach nen w la. Moun pa pran lari san kach nen kounya. Maladi ap fè raj deyò a. Ou la granmoun. Mare anba, mare anba, mare anba. Mare anba. Monchè, oh, pitit gason, mèsi pou konnen lè m ap konnen. Ou mèt antre, granmoun, ou mèt antre. Granmoun, granmoun, gon lòt bagay, ou pa ka pa itilize.